Le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama. Le karma n'est pas une loi créée par l'univers pour vous punir et pour vous récompenser. L'univers de vous renvoie la contrepartie énergétique de chaque fréquence vibratoire que vous émettez. Prenez conscience de tout ce que vous créez. Le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama, le Kamakama. Quand un oiseau est vivant, il mange des fourmis. Quand l'oiseau est mort, les fourmis le mangent. Le temps et les circonstances peuvent changer à tout moment. Le karma. Moun desanm, yo koupe Jak. Gad figi l. Jak. Talè, pran son. Oh, oh. Koupe Jak. Moun pa twò visye tou. Moun mouri basi a souvan, wi. Sèl la gen gou sèl. Pran son. Oh, oh. Ey, sèl la gen gou sèl, Pè Fabris. Moun sa ki l ap travay nan famasi. Ah! Pè Fabris, se pa ede w pran. Koutirye sa kon bay bon sèvis. Ah! Mwen je fè m ap depale. Ey! Pè Fabris, gwo pawòl pou m di w. Wi. M ap fè madanm mwen al travay nan barbershop pou l konn fè manje. Monchè, ki bagay enbesil ou di la konpè? Barbershop e cheve yo koupe wi. W ap fè l al travay nan libreri. Wi, ok. E nan libreri yo fè manje. Pè Jojo, manje a fò depale. Pran son, pran son. Oh, oh. E pa dat nan, e pa dat nan, m pa gen anyen. Mwen goche dwat nan bouch. Mwen bon, wi. W ap fè yo pa sèk. Parese. E ade nou vin andan, wi. Konsa n ap fin pike ti rès tè a, wi, konpè. Wi. Men, n ap pike tout tè a ba ou. Konpè Jak. N ap ba ou tout travay ou. Bon m on ti kraze sòs non. Mete ti tak nan menm konpè Jak. Ban m bòl la mwen, ban m pran niche nan bòl la mwen. Wè nan men ba li. Konpè yo, konpè Jojo rele, konpè Jojo mwen m rele. Konpè Fabris. Niche bòl la. Konpè Fabris. Bon, kite defo sa, konpè Fabris. M pa gen defo non, m pa gen defo. E manje a, depi nou wè manje a, lespri nou adapte. Wi, konpè Jak. Nou pral bon travay la, wi. Ban nou ti dlo nou bwè. Konpè Jak, nou pral bon tout tè a nèt. Prale pè Jojo. Wi. Vini non. Mache nou, konpè Jak. Non, talè, talè. Ou pa konn vant mwen t ap fè m mal. Konpè Fabris, w ap vin pou mwen, jodi w ap fè w mal la non. Ou fin manje manje m, ou nan lè vin travay. Sa w te ban mwen, sa w te ban mwen. Pè Jojo. Mwen la, konpè Jak. Ok, kounya nou manje, epi ban m vwa. Ranni. Wi, wi. Wi, wi. Wi, wi. Konpè Jak. Konpè Jak. M ap di w yon bagay la, l pral fè w mal, wi. Ou pa t pale, konpè Fabris. Ou konnen l ap fè m mal, w ap di li. Ebyen, fò m di w li menm, wi. M ap tande w. Depi w wè manje fini, yo fèt, pa gen anyen. Depi yo koupe graton, pa gen anyen. Mwen, m fin goute yon vye sèl, m fin goute yon bagay, mwen m p ap rete. M ale, m ale. Konpè Fabris. Konpè Fabris, m ap soufri. Ann ale, pè Jojo, nou pa t manje, nou pa t manje. Ba nou fèt pou vin la. Wè, konpè Fabris, tou lè boule m, w ap peye sa. Pè Jojo, w ale tou, tou lè boule m, w ap peye sa. Pè Jojo, w ap pale. Ou te ba nou manje. M ap fout remèt ou kou a. Ou te ba nou manje. Charabia. Tou lè boule m ap fout peye sa. Aloufa. Ou met charabia pou kou. Konpè Fabris, ou vin visye, ou vin visye. Pè Jojo wè, w ap visye tou, w ap visye tou. W ap charabia. Pa la moun dam, pa la moun dam. Desann. Al. Degaj. Oh, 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 oh. Yo fout met dwa men. Jamè, m pa t atann a sa. Konpè Fabris ki ta fè m sa. Pè Jojo menm swiv li. O! O! Konpè Fabris engra. Engra anpil. Ou fin manje manje m nan jaden m pou w pike tè a, ou vire bouda w ale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se Ana di pou m tann li la. W ap tann li? Devan kò di m tann li la. Kèt, jodi a m sou randevou mesye. Mesye, m gen yon frè m pa janm pran nouvèl li mesye. M pa konn sa misye regle. Sa pa gen tan pou mwen menm ditou. Oh freo sa k pase? Hey sista! Mwah! A w ap pale pou kont ou? Ah ou konn bagay yo. Sa k pase menm? A m pa wè w. Se pa fòt mwen non, e m tèlman bizi nan moman an, m pa konn pase kisa. Mennaj la pa ba w tan? Mennaj? Tout moun konn nan lanmou. Anfen, gen bagay m p ap esplike w men m tèlman pè fi nan moman an. Ban m nouvèl ou YGP. Ah ou konnen, nou la, m prèske pa tande li non. Waw, genlè tout moun misye bay kòd lanmou. Wi, youn dèyè ap travay. Waw, waw, waw. Antouka sista, m trouve w très ravissante hein. Merci. Waw. Ou menm tou wi. Frè m ou gon bèl ti pitit. Freo, ou konsa pa gen menm. Sista, se pa fòt mwen non, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen non. Anfen yo di, yo di e tout fanm yo jènjan wi. Waw. Frè lage m, mennaj la, mari lage m. Bon, m pa kwè misye lage w non, men petèt li gentan ba w rekreyasyon. Epi. Non, ebyen se yon lekòl freo. Non, m pa kwè sa, paske ou konnen vi Etazini an kòman l ye, e nèg vrèman bizi. Wi, m eseye konprann ou. Bon, okontrè. E mwen ak misye nou gen yon pwojè la. Bon, m pa pèsiste l paske m konnen l ap rive sou mwen kanmenm. Sa vle di, jan w ap di mwen kouman lanmou an lè w pa gen mennaj? Se yon pyès ti mennaj? Bon, e pou m byen di w, m solitid. Sensèman. E m onèt avèk tèt mwen. M solitid paske m santi m kriye twòp. Pa bay sè w manti non. Ah sista. Sista, ban m di w sista. Sa ki la? Oh Dave, kòman w ye? E la pou m ta wè w wi. Bon m pa wè w, ou menm tou kache. Menm lè m prese ban m fon ti chita anvan. Sa ki la anfòm? Anfòm wi. E la pou m ta wè w wi. Epi bon m lage. Sa pa lage w men. M pa ka lage w men. Sa k pase menm? Tout bagay anfòm? Anfòm wi. Kòman ti mesye yo ye menm? Ah tout nèg la, tout nèg la yo poze. M pa tande G-Wood menm non. G-Wood, G-Wood misye la. Ah antouka avè misye m pran randevou la. Ah ok. Kot misye m pral la wi? Epi wa salye l pou mwen. M ap fè sa. M pa tande l menm non, l pa ban m bri non. E nèg se ou konn nèg la envite yo ap fè bagay sosyal nan moman. Ti mesye yo lage baz wi. Menm JP a tou men misye gen pou l antre nan moman, misye gen pou l antre. E vre epi l pa di m sa. Ou konnen nou pa pale tou. Misye gen pou l antre. Ok. Men. Kote w pral la? Ah ou di m pral kot G-Wood. Men fò ti kanpe. Depi lontan, depi lè m timoun m ap jwe menm. Ah ou toujou ap jwe ou menm. Kèt, ou pa jwe menm. Lè pou n al yon moun renmen w, se jwe l jwe. Ah w ap jwe. Non, toujou gen santiman, toujou gen santiman. Kòman w konnen mwen menm m pral renmen ansanm avè w pandan ke w renmen tout fi? E pa sa l ye monchè. M pa renmen tout fi. Ou pa renmen anpil fi. Sèl ou sèlman m renmen. Wi m konn sa. Pandan ke w ap koze a tout fi k genyen. Men wè m selibatè. Non, ou konnen m pa ka renmen. Ou vle w ka pran m menm? Li enposib. Ou pa chwazi bon chans menm? Depi m tou piti w ap koze avè m. Egzakteman. Ou wè m pa Ou wè mwen menm, ou vagabon twòp. E ou p ap chanje. M chanje bro. Non. Depi jodi a m chanje. Non. Ou wè si w vle m ap. Ou pa ban m pawòl. M ap foure w tou. M ap foure w tou la mete. M chanje. Depi w vle. Mwen m ap wè chanjman. E m pa vle, kò m pa prete. Wè, wè eskize m wi pou m di w la. Pou mwen menm m wè se fanm ki satan. Yeah, yo domine gason tout jan. Sa vle di yo domine gason tout jan. Tout jan, tout jan, tout jan, tout jan. Sa vle di se yon bagay m pa konprann. Tout sa m fè, m bay mwen tout antye, m pa janm ka jwenn mwatye. Se yon tan. Yo di m la yo fè w mal anpil. Ah, se yon tan m t ap pèdi ak tout fanm ke m te rankontre sou wout mwen. Ah. Antouka, m fè m pran yon brek. E. Mwen, m ap fè yon jan pou fè w pa di menm bagay avè m. Oh, m swete sa. Se pa manti w bay. Non, m pa bay manti. Ok. Antouka, mwen menm, sa m wè la, mwen menm, m pa konn si lòt nèg wè l. E frè m gon bèl ti fanm. Non, m jwenn, m jwenn, m jwenn e felisitasyon tout kote. Yeah. Men ban m di w, le pli souvan m toujou tande ap di, e nèg aletranje pa gen fanm. Kòman, kòman, kòman w wè sa? Non, bon petèt sa e fanm yo ankò k fè yo di sa. Ok. Men tout fanm pa menm, tout fanm se fanm, tout fanm pa menm. Ok, ok, ok. Sa vle di m pa ta renmen, m pa ta renmen frè m yo pran nan anana pou Sizàn. Non, sa pa rive. Sa pa rive. Ok. E ou fè m chita tann ou lontan la. Se pa fòt mwen non, ou konnen fò m te pase kay kèk zanmi. Ok. Mwen pa wè. Paske m prèske pa mache, zanmi ap di m pa wè sa k pase. Yo menm panse m pati. Antouka, e ban m nouvèl mizè fanmi. Oh, mizè fanmi te wè l kilè sa, lè m te lakay la mwen pa wè l fè, li di m ap fè repetisyòn, akoz m pa isi ap konsa. Ok, ok, ok. Sa fè m mal anpil. Men, kòman w wè, kòman w wè relasyon Jak avèk mizè fanmi? Bon, bagay sa m di, m pale mizè fanm anpil. Poukisa? Pou konpè Jak. Oh! Imajine w freo, yon moun w ap pran desepsyon nan men pil moun, ou kè sou konpè Jak. E se yon moun k ap travay latè. Antouka, lè w deside panse pou mwen, pran moun ou gen nimewo m, wa rele m, ou konprann? Ebyen ok. M pap ka rete non, m pral kot G-Wood, ou konprann? N a pale. Wa salye JP pou mwen tande. M ap fè sa. Dakò. M kontan wè w wi. Ok. Flè w ap voye papa. Mesye, depi m piti, se la nan kò m, li lage la nan kò m, yon sèl bagay pou m renmen avè l. Mwen pou jan de vagabon tèlman renmen fanm, mwen menm m ta pral nan renmen ansanm avèk li. Antouka, m ap tann di wi, m a eksplike di sa. Oh. E moun nan, si moun nan, menm jan te di moun nan, e konpè Jak te sot tonbe sou pye mango konsa. M di l pou l ta tou kite konpè Jak, paske sa konpè Jak ka fè. Oh, sista w mal pale wi. Sista w mal pale. Sa m atann ou pral di a se pa l ou di. Sista ou mèt ale, n ap pale. Oh, konsa menm freo. Ah, sista ou mèt ale. Ok, ou mèt ale n ap pale. E m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Pa gen pwoblèm sista. Kilè w ap vin wè m la? E nan semèn, nan semèn nan m ka pase wè w. Si m gen tan. Anben, ou gen nimewo telefòn ou pa ekri m tou non. Ok, m ap rele w, m ap rele w, ok dakò. Ok, m ap rele w. Mesye oh. Pwoblèm pa fini non mesye. Jan malerèz la ap viv avèk mesye. Jan Ana ap pale a la. Bon. Son bagay m pa konprann vre mesye. Imajine w byen pou Anaèl ap pale sèke l pa renmen Jak pou mizè fanm. Kyèt. Bagay sa fè m panse sou li wi. Paske si Ana ap fè l konsa, Ana genlè gon plan B. Antouka, bagay sa m gen pou m panse sou li. Pa lontan, e fò m mennen envestigasyon. Paske Ana gen dwa ap mennen yon bagay. Ok. Ban m tann Dave. Mesye, gade, gade, gade. Gade manyòk la, gade manyòk la. Gade pwa, gade vye raje menn. Nan jou la, fò m ta sekle. Mesye, gad sa pè Jojo fè m avèk pè Fabris. Manti, m genlè nan dòmi. Franchman, yo ta di m nèg sa yo t ap fè m aksyon sa, m pa t ap kwè. M pa t ap kwè, a. M pa t ap kwè. Imajine w, yon ti tan n al pike ansanm, an n fin ba yo manje a. Nèg yo gentan vire bouda yo ale. Epi gade, mwen menm m sot m pike tè anlè a, lè m fini gade m desann la. M vin nan fon an la, gade, gade m pase nan jaden sa. Imajine w. Nèg sa yo pa ka tankou m. Jamè mwen. Mwen menm, tout rèv mwen, se nan latè pou m reyisi. Se li m genyen. Mesye, mesye, mesye. Gade jaden an, gade. Men bwa yo kòmanse sèch. Fò m fè mizè fè m vin keyi yo wi. Kèt, fò m al lakay mwen wi. Paske kous bebe te di mizè fè m pa twò nòmal. Sa m dwe fè la? Kèt, kèt, kèt. Oh. Epi w ap pale pou kont ou, sa w gen la? Ah, mizè fè m, m konnen. M nan jaden an la, epi kous bebe te di m ou pa twò nòmal, epi ou pa twò byen, m di l sa, epi aprè sa m di m pap twò ret nan jaden an pou m ale. Ou wè m pa pot manje a pou ou, m gen yon ti malèz. M te pase kontan sa pi vit, m te ka vire pou ou. Mizè fanm, w ap bay pwoblèm mizè fanm. Imajine w ou pa twò byen, ou ta ret lakay ou, w al pase kay Ana, sa w t al fè menm? Ebyen, pandan m ap fini, m pase kot Ana apre sa pou m te rive la. Kòm pa gen grenn lakay la, ou t al dèyè remèd lakay li? Sa w ap fè? Ebyen, e pa ale w prale n ap pale. Ben ale non. Yo man, sak pase menm? Pa depi lèm fin bat ou a menn, m pa mò menn, sak genyen menn? Ah nèg poze menn, ou konnen nèg pa gen tan menn. Se paske jodi a e jou off mwen menm ki fè m pase vin wè w la menn pou n ka pale. Nou pale inè nan telefòn nou pa gen tan menn. An palan de sa menn, lè m t ap jwe avè w la menn m wè w te distrè menn, sak te pase? Yo, m pap ba w manti menn, ou konnen ti fanm m gen Ayiti a menn. Ti fanm nan li pase nan may mwen menm yo, tèt mwen pati menn. Oh! Toujou a fanm sa toujou menn. Antoulèka menn ou gen pasyans wi menn. Yo menn, m love li anpil, m pap baw manti. Ti fanm sa m love li e m kwè nan li baz. Li pap fè m anyen. Bon e kwè yo di depi nèg bò isi a nèg pa yon fanm anba menn. Yo menn banm diw, so sa nèg yo pa konnen, yo toujou ap pale menn. So fanm sa m kwè nan li anpil menn. Bon kot motherfucker ap soti la mesye? Kèk fanm wi kwaze nan wout li la. Ah men lap vini. G-Hood still back them! My nigga. Gen. Awa nou poze men. Bay reta wi. Anpil. Chak jou e konsa papa. Kiyès ou konnen vin sou wout mwen jodi a? Plizyè fanm? Non. Kiyès? Miyou. Oh! M voye salye w, voye salye Djiby. Dat m pa wè Miyou mesye. Kòman w wè l? Byen bèl, byen gwo papa. Bèl. Bon m menm pale avè l de santiman m te gen pou li a. Toujou baz? Ah monchè. E bon raje menm. Ah wè la raje menm. Sa met may. Nou pa wont nou menm. Zanmi nou baz menm. Zanmi menm renmen l. Sa pa anyen non menm. Sa pa anyen monchè, ou ka toujou met fanm nan men nou non zanmi nou. Yo, sa gen piten ou ta fè depi wap koze ak fanm sa menm. Depi wap jou. Ah monchè, yo sa pa vag baz. Depi lè m gen 2 zan. Mwen rayi m pat rayi l? Hein? Rayi m pat rayi l? Ou rayi l men ou pa di l sa. Eh menn, wè fanm kwè nan li baz. Fanm sa, li pap twonpe m. Kwè nan li anpil. Ou renmen fanm sa anpil wi menn. So, sa plis ke lanmou menn. So, yo toujou di sa plis ke love menn. Men, sa, li depase plis ke love. Pou jan mwen renmen fanm sa. Bon depi ou di mwen renmen manzè konsa menn, mwen pasyans ke ou pran yo ou renmen manzè. An palan de sa menn, kilè wap desann menn? Yo, map prepare m la wi menn paske m gen anpil bagay map jere la pou m desann men avan m desann nan la menn map demenaje menn. So map kite kay sa. M pral tcheke yon lòt kay la menn map kite kay sa menn paske gen kèk ti bagay ki pase la menn m pap ka ret nan kay sa ankò menn. Aprè m fin jere bagay kay la menn, map rantre Ayiti menn. Anben menn pa bliye menn, m gen bagay pou m al regle anba tou menn, lè wap desann fè m konnen map tou desann ansanm avèk ou menn. Wè menn, map fin jere bagay kay la epi map fè w konnen map desann Ayiti. Si map demenaje fè m konnen. Ya menn, map jere sa menn. Anben ok menn, m pap ka rete non menn. Anben pa gen pwoblèm non menn. Anpil respè, mèsi. Ou te rayi l menn, bon w pat di l sa. Yo se pa rayi menn. E kisa l ye? Respè bro. Respè. Mwen pa nan bagay sa papa. Depi wè m ka pase, m ap pase. Afè zanmi an mete l de kote. Yo kilè w ap kite papa? Lè w zanmi ak yon fi vin renmen avè l. E pa ti love non. M pa konn sa konn sa non. Gwo bagay papa. Men sa l di w lè w di l sa, jodi a la? Yo di m vagabon. Ou wè m vagabon? Bon e sa yo di? Yo di sa men e pa sa nou ye. Dèyè nou konn tèt nou nou ye. Ok. Yo, antouka papa, e m swete ou bay bagay sa vag menn, paske men tout moun bèl koze menn. Oblije menn. A emisyon nou papa. Emisyon nou, nou pa vin dòmi sou tè a menn. Antouka papa, ou te fè m ap tann ou la twòp papa. Pa fòt mwen monchè, pa fòt mwen. Yo, an pasan bro, di m non menn, ou poko janm wè mizè fanm toujou? M poko janm wè l, m poko janm wè mizè fanm. E m anvi wè l menm, jis pou m eskize m menm. Li pa, sa w konnen pou m pase. Mizè fanm se yon moun, m te ka di w moun ki pa renmen pran lari. Li plis fokis sou bagay jaden, ti bagay sa yo menm avèk Jak. Ok, se tout rezon sa ki fè ou pa ka jwenn li menm. Sa w di a gen pa de verite wi menn. Yes, paske m ap gade m wè, se pa pou dat ou di w pral mande eskiz ou pa janm ka wè l. Pa janm ka wè l non menm. Yeah. Se pa tout pwoblèm sa non. Antouka zanmi m, e jan nou jwenn demwazèl la mande l eskiz menm. Bon zanmi, mande l eskiz mafya, tout rès yo ap vini apre sa tou wi. Li pa panse lè m fin mande l eskiz la m ap pi poze non. Yo! Fò bay vag wi. Non sa pa nan plan m monchè. Waww! Sa pa nan plan m menm. Kèt man. Fò m wè fanm nan. Mwen m pap ka twò rete jodi a e weekend li ye menm. M gon ti fanm la menm k ap tann mwen anba. M al kote l. M ap tou lage avè w tou papa. Koulè m soti menm. Di patnè m! Big zanmi m. Salut. Bonjou. Kòman w ye? M byen wi, e ou menm? Anfèt, m ka di m anfòm, koz m bò kote yon moun ki trè enpòtan pou mwen. Poukisa sa regle? Talè, redi sa w sot di a. Anfèt, m ka di w m anfòm, koz m bò kote yon moun ki trè enpòtan pou mwen. Sa etone w? Dènyèman ou vin la, ou pale lèd de mari m, e ou pale lèd de mwen tou. M enpòtan pou ou? Ou serye la? M ka di sa. Wi, ou enpòtan. Men, se lòm m ye, m ka fè erè. Pa gen moun ki pa fè erè. Jis men poukisa m vin la. Koz m vin la pou yon bagay ki trè enpòtan. Fason m te abòde w te vrèman deranje m. M vin la jis pou w padone m. Paske m merite l. Padone w? Se pa kounye a m ap fè l non, m te gentan padone deja. Jis m potko di w sa, m te gentan fè l deja. M byen kontan paske w padone m. Men yon fanm tankou w, m ap ba w bagay ki sanble avè w. Talè, sa va byen? Dat Dave mete m chita ap tann li la, genlè e pa li, genlè pa li. Oh, oh, l ap bay frèt.